madanm. E pa mwen menm, mesye. Mwen menm, kote bò mennaj mwen wi, lage m, mesye. Bon, mesye yo di m yo gentan nan wout. Mwen m gentan santi mennaj mwen ap bèl wi mwen menm depi sou vwa l. E bravo, poko janm tande vwa pa m nan cheri. Pa m nan pi bo gason e m panse l ap pi byen kanpe ke Sa w ap di konsa madanm? Enben tann yo vini paske m pa ka fè plis diskisyon avè w mennaj mwen ap pi bo pase pa w lan. Jan m te tande vwa pa w la te ye la. Byen kanpe, byen abiye, pil pekto. O sa w ap di konsa madanm? Pa m nan pi fre cheri, pi byen abiye ke pa w la. Kòm mesye yo rele m deja yo di yo nan wout, n ap tann lè yo vini pou nou wè, kòm nou poko rekonèt yo tou. Bon ebyen n ap tann yo. Dakò. Se pa janm ba yon kleren nan menn mesye. Gade, gade, gade. Malgre m ap itilize chak jou pa bwè kleren men nou pral Konpè mouye, konpè mouye nou ansanm. Men kleren sa fò w kite l. Gade wè lè nou Li pa bon monchè, ou ka fè m pa Lè nou rive kot ti fanm yo gade, m ap tou pran madanm mwen m al nan otèl. Kleren sa fò w kite l. Fò w kite l. Pare sanw ou menm. Jodi a la ou pral wè sa k ap pase si se pa kleren an k ap fè w pa pale. Gade, wè depi m sou koulè m la gade. Depi parèt m ap parèt m ap vire sou medam yo la gade, gade. Pa nan bagay sa fò w. Fò m ka pran toule de. Fò m ka pran toule de sou. Mezanj yo, mezanj yo! Bonswa moun bèl timoun. Kòman w rele ankò? Men, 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 ay, ay, pa m nan. Sa e pa m nan. Se avè m nou te konn pale. Ah, oh, Epi si w wè sa, m pa renmen nou pyès non. Baba! Letènèl m pa mande w byen, Letènèl. Sa m fè moun yo, Letènèl?